t ban m kalòt la, m pa t ap gen pwoblèm, men kenbe ban m yon kalòt, li fè m fè yon semèn ap soufri, menm dan fè mal, kalòt la ban m wi. Hey! Bon, m pral touye Redjine nèt. M pral pale ansanm avè Kimberly, pi ban m yon ti konsèy. Paske m konnen manzè ka jere sa. M pa ka kite Redjine la menm nan kay la. Redjine fè bouch anm pale twòp. Sa mwen konn sa m pare pou li. Bon, m pral pale ak Kimberly menm pou m konn ki konsèy y ap ban m. Bon, ou wè kalòt sa Redjine ban m nan? Hey! Pou kalòt sa Redjine ban m nan, bon m plis bagay pou li kounya. Si pa t ban m kalòt la, m pa t ap gen pwoblèm, men kenbe ban m yon kalòt, li fè m fè yon semèn ap soufri, menm dan fè mal, kalòt la ban m wi. Hey! Bon, m pral touye Redjine nèt. Touye m ap leve m ap bat zòbòy ankò, m ap fè l kite. E m pa ka ret konsa menm ak bagay sa menm. Bon, m ap mande Kimberly pou Kimberly pa di m kisa pou m fè, si se yon pwazon pou m bay, pou m bay yon pwazon m tou fin ansmake andedan. Mesye, an jwèt konsa m ap pase mizè wi. M ap pase anpil mizè nan men Chama, l ap joure m, l ap fè manje li p ap ban m, m mèt sòti Chama fè manje li p ap kite pou mwen. M ap soufri anpil wi. Mwen menm a Chama nou de sèl sè nan yon kay pou Chama pa vle wè m. A, m santi m ap pase rèd mizè, m ap soufri wi mesye. Anplis, sa k pi dwòl la, Chama te deja di l ap fè vi m tounen lanfè anndan kay la. Menm mete kòb lekòl mwen anndan sou tab la, m ap chèche l m pa wè l. Pandansetan, e mwen a Chama nou de sèl ki nan yon kay. M pa kwè Chama ta pran kòb la, li ta sere l oubyen li ta gaspiye kòb la. Li ta pran ladan, li ta kite pou mwen mesye. Pou sa m fè pou Chama? M pa kwè se Chama k ta fè m sa menm. M pa kwè se Chama k ta fè m sa. Yo ban m kòb, yo bay kòb. M poko ap di se Chama ki pran kòb la non. M poko ap di se li ki pran l paske m pa wè. Men, si se Chama k ta pran kòb sa, konnen li ta mechan. Sa m ta fè la? Jodi a m ta sipoze rele Kimberly wi. Pou mwen ke li ta planifye lanmò a Redjine. Paske m pa ka wè Redjine anndan kay la la menm. Ban m degaje m pou m rele Kimberly pou m konnen kisa m ap fè. Pa nan tenten sa yo fò Redjine mouri. Alo, kòman w ye cheri? Ou anfòm men m pa tande w menm. Ah ok, tout bagay anfòm pou ou? M kontan sa. Ou konnen nou pap ka fè anpil pale non. M bezwen w trè entimman. Gade, kote nou konn abitye pale anba pye kokoye a, m ap di w raple pou nou ka planifye yon bagay. Pa rete non cheri, kounye la m ap tann ou. Dakò. M pa nan tenten sa, mwen se sa k fè Redjine mouri. Fò l mouri. Menm si jan m bezwen fè la m pa ka m pito bay yon pwazon m touye Redjine. Paske m pa ka wè Redjine anndan kay la la ankò menm. Oubyen m touye l, m pa konnen. Sa m jwenn nan m ap fè pou li. Paske m pa nan tenten sa. M pa dakò pou Redjine rete la ankò la menm. Bon, m ta sipoze rele Chama wi, pou m konnen èske se li k retire kòb la. Menm lè m konnen l ap joure m, men m oblije mande l paske se nou de ki nan kay la. Ban m eseye rele l pou m wè. Alo, kòman w ye demwazèl? Ou anfòm? Tande, tande, m pa rele w pou nou nan diskisyon Chama, ou pa leve kòb Chama. Son kòb m mete sou tab la, kòb lekòl mwen an, m al chèche li pa wè. Èske se ou k retire l? Chama, sa vle di menm kòb la menm m pa ka mande se ou k retire l, pandan se tan nou de anndan kay la, kòb m ap chèche kòb la m leve maten m pa wè, kiyès ki retire l? Ok mèsi manman, ok dakò, dakò, ou pa bezwen nan pale anpil, ou pa bezwen nan jwe, dakò. Moun pa la pou malè m kite konsa. Depi yon moun ap mande yon bagay li tap joure sou pakèt. Ou rele vye tifi a pou mande èske li retire bagay la pou se joure li tonbe joure. Li tonbe di yon pakèt mo sal. Mwen pa konn Chama menm kiyès ki te elve Chama menm non a mo sal sa yo. M pa konn menm kiyès ki te elve Chama menm pou Chama maledve nan eta konsa non men. M santi m gen depi ansanm ak tifi a non men. Kounye a el retire lajan wi lap vin banm mo sal. Menm di li pa di se pa li ki retire non. Se joure lap joure yon pakèt mo sal kap sot anndan nan bouch li. M pèdi toujou, dat m rele tifi sa. Se pa dat m rele tifi a m chita la map tann li pa janm ka vini. M rayi moun konsa wi, lè ou chita wap tann moun epi moun nan pa janm vini. Se pa dat m chita map tann tifi a m pa ka wè l. Mwen m pa nan tenten konsa, m pa ka gen kondisyon ak moun konsa. Bonswa Chama. Bonswa. kounye a Chama, ou pa k ap fè move san non. E pa dat mwen wè w te chache sosyete pou te vin ansanm, se pa gon ke ou p ap santi w byen? Sa vle di Chama p ap janm sispann respekte moun. Èske w konn kisa m t ap di w pou yon ke ou vin ansanm ak li? Kisa w konn m t ap di w? Èske w bezwen pou moun konnen? Ey, silans, tande, silans! Ou toujou gon ke nan dèyè w ki pa janm sispann nan dèyè w. Men mwen Chama m vini, di m sa w ap di m nan. Depi m konnen w pa janm pa sispann ap joure Chama. Depi m wè w pa vin ansanm ak ke, paske w pa konn kisa m ap di w. Pa vin ansanm ak ni sosyete ni zanmi. M pa bezwen konnen sa yo, pa vin ansanm ak lè m rele w tande. Kalme w non Chama, men mwen di m sa w gen pou di m nan. E tifi sa kisa li ye pou ou menm? Zanman m. An zanmi ou pa m pa gen zanmi. Tout bagay zanmi kote yo rele se pi gon zanmi ki toujou ansanm ak li. Chama se pou sispann respekte moun wi Chama. Non, m pa m respekte moun, men depi m rele w pa ka gon ke nan dèyè w, depi moun rele w ou toujou gon yon ti zanmi. Zanmi, m gen yon moun ki rele m wi, an nou soti. Daddy, yon konsèy m pral mande w wi. Ki konsèy ye la Chama? Ou di tifi sa se zanmi w ye? Ebyen ok, m pral mande w yon konsèy sa pou pral pote plent avè m. Konsèy la ye Kembèli. Se yon gran sè m gen nan kay la k m ap viv ansanm avè l. Men papa m pa papa l, se bòpè l li ye. Tout bagay nèt Kembèli se papa m ki pou fè l. Men m joure l, m bay mo, tout sa m di l, li pase yon rizib se ri ap ri. M joure epi kite kay la, li pa vle kite kay la. M pa konnen kisa pou m fè kounye a, m rele w pou w ban m yon konsèy. Ou pa konnen kisa pou m fè pou m ka fè l soti nan kay la. Pale m kisa m fè paske m pa konnen kisa pou m fè. Bon Chama, si se joure w ap joure epi kite kay la, li p ap janm ka kite kay la. E pa ou k fè manje nan kay la? Wi. E pa ou k fè ji? Enben yon lè met yon pwazon pou li nan manje nan ji, dwoge l, kounye a ou fin ansanm ak li.